5 erè goumen pou yo pa janm rive w oubyen yo pa janm fè antanke fanm. Ou ta renmen konn kisa yo ye? Swiv videyo a. Nimewo 1, dirèk ou endirèkteman pa janm montre mari w ke w pa vle wè manman l. Menm si ti granmoun pès lan fè bagay pou ou pa renmen l vre. Pa mete nèg la anfas manman l pou montre l ke ou mande l pou l fè yon chwa ant ou menm ansanm avè manman l. Non, pa fè yon bagay konsa. Sa se erè pou w pa janm fè. Nimewo 2, pa pale mal sou satisfaksyon seksyèl ou menm ansanm avèk mari w, ansanm avè l. Menm si w wè l ap ri, sa jenan. Si gen yon ti pwoblèm, gen fason pou fè sa a. Si w bezwen konnen ki fason ou ka fè sa, kòmante. Nimewo 3, si mari w ba w yon kado ke w pa renmen, pa montre l sa. Pa di, a m pa renmen kado sa. Non. Paske sa ki esansyèl, se lanmou an, jès lan. Se sa ki konte. Si w pa renmen kado a, gen fason w ka di, bebe, m renmen kado sa. Men si w te ban m tèl kado, m ta plis renmen l toujou. M t ap peye w doub fwa. Donk, gen fason pou fè bagay yo, konprann? Donk, men vini dirèk di konsa, bon, poukisa w pa t achte tèl bagay? E sa, sa m fè l? Kote m pral ak sa? Ou pa t ka chwazi mye? Non. Sa vrèman, vrèman, vrèman deranjan. Nimewo 4, pa janm di moun ki nan vi w lan konbyen nèg ke w pase. Ça ne se fait pas. Ou tande? Konbyen nèg ke m te pase? Sa, men poukisa m te kite l wi. Sa, poukisa m te kite l. Non. Baz. Dayè ou konnen prensip lan ke sa. Ou konnen prensip lan deja, se 2 nou pase. Ou menm ki fè dezyèm. Se konsa bagay la ye. Non, se pa di m di se konsa pou nou fè non. Donk, si moun nan bezwen konnen, l al chèche. Se jis pou m blage. L al chèche. Bon, sa fich ou. Sa w bezwen konnen gen konbyen nèg ke m pase. Ou jis la, vin jere sa w vin jere a. Se goumen pou pa gen lòt, pou pa gen aprè w. Okipe espas lan. Se jis sa w bezwen fè. Ou pa bezwen konnen konbyen nèg ke m pase. Ça ne se fait pas. Donk, nimewo 5. Pa eseye chanje moun ki nan vi w lan pou fè l ex ou. Ou tande byen sa m ap di w, sa m pran o serye. Anpil koup, anpil relasyon kraze konsa. Moun ki nan vi w lan, li inik a li menm. Sa w wè l gen kòm kalite yo, se li l genyen. Si w ap chèche yon bagay nan li menm li pa genyen, pa vin pran, oh, mwen menm lè m te avèk entèl kwèdèk. No! Li pa bon konsa ditou. Si w bezwen li gen yon kalite, si w ap atann yon bagay de li, gen fason pou fè sa. Men pa vini ansanm avèk ex ou. Pa eseye ap chanje moun nan. Pa eseye ap kritike moun nan tout tan. Mete, no! Sa pa fèt konsa cheri. Erè sa yo, goumen, goumen, goumen si w vle relasyon w mache.